Bonswa tout moun, jodi a mwen kontan avèk nou, mwen vin pale nou de asosi ke nou menm anpil nan nou konnen, ke nou konn itilize nan te pou nou fè anpil remèd, men ke anpil ti jèn inyore. Ebyen, granmoun yo te konn poukisa yo te konn itilize asosi an. E yo te konn ede nou anpil. Asosi pa sèlman itilize an Ayiti. Asosi rele konkonb amè tou, gen kote yo rele l melon amè. Yo ba l plizyè non. Men non syantifik la rele Momordica. Poukisa asosi bon? N ap pran yon ti poz, n ap tounen pou nou vin pale w poukisa asosi an bon e poukisa yo itilize l e ki moun ki pa ka bwè te asosi. Gen moun ki itilize asosi pou yo fè krèm. Gen moun ki itilize l tou pou yo fè savon. Men lè sa se pou po nou, pou ka ede nou avèk po nou paske asosi fè po moun bèl. Lè w itilize asosi pou benyen, fèy asosi an, yo se avèk fèy la menm yo fè savon an, se avèk fèy asosi an, avèk trètman pa yo, yo fè savon avè l, yo fè sa yo rele krèm avè l pou pase sou po, li ede w anpil. Ebyen asosi, moun ki gen kolestewòl li kapab bwè te asosi, moun ki gen vant fè mal, asosi ede w pirifye san w. Asosi li ede w konbat enfeksyon, li ede w konbat parazit, bakteri, vye viris k ap antre w, asosi ede w anpil. Asosi se youn nan plant ki amè anpil. Menm si genyen lòt plant ki pi amè ke asosi, men asosi se youn nan plant ki amè anpil. Asosi, moun ki genyen dyabèt, moun ki genyen gòj fè mal, moun ki genyen san l, sa vle di ki pa fin nòmal, li ka toujou itilize asosi. Anvan tou, m te di nou asosi bon pou enfeksyon. Yon moun ki fè malarya, li kapab bwè te asosi. Yon moun ki toujou genyen doulè nan règ li, sa vle di lè l gen peryòd li, li gen doulè règ, li ka toujou bwè asosi an, l ap ede li anpil. Yon moun tou ki genyen pwoblèm giyon nan afè mistik, yo konn mete asosi an nan beny giyon. Asosi an, li ede w fè dijesyon. Men atansyon, yon moun ki gen ipoglisemi, li pa kapab itilize l oubyen li gen karans anzim, li pa kapab itilize l. Glikoz 6, si yon moun gen karans anzim glikoz 6 fosfat, li pa kapab itilize l. Ebyen, se la nou mete yon bout nan emisyon an. M ap di w konsa, toujou swiv nou pou ka jwenn yon lòt emisyon konsa. Epi avan m ale. Asosi an, lè ou bwè te asosi li ede w fè dijesyon. Asosi an, gen anpil moun ki konn pile asosi an, yo fin pile l, yo pran dlo an, likid li bay la, yo pran l, yo mete l nan kafe pou yo bwè. Sa vle di sa ede yo netwaye san yo pi byen. Ebyen, asosi an, yon moun ki fè maladi ipoglisemi, yon moun ki ipoglisemi, li pa kapab bwè asosi, li p ap bon pou li, li pa nòmal. Ebyen, m ap di w, ami telespektatè, telespektatris, se la n ap mete yon fen. Nou remèsye tout moun ki t ap swiv nou. N ap di w pa bliye abòne. Ou menm tou, envite lòt zanmi w, fanmi w abòne avèk nou. San n pa bliye, n ap di konsa, nan moman nou bezwen èd nou, se nou menm ki pou ede travay la avanse. Nou menm tou, nou ka toujou ankouraje nou. N ap mande ou ka toujou patisipe nan fason pa w. Kòman ou ka patisipe? Ou ka fè yon moun ki bò lakay ou pataje pou nou tou. Ou ka fè li abòne, fè lòt zanmi l abòne. Ou ka fè yon moun ki ta renmen konnen remèd yo, yon moun ki malad, lè yo ede l, ou di konsa men kòman pou l itilize l. Tout sa yo se ede ou ede nou. Lè w ede yon lòt moun konnen enpòtans fèy yo, ou ede nou menm tou k ap fè emisyon an. Ebyen, m ap di nou, nou menm nou se Echo Jounal. Nimewo w kapab jwenn nou se 40 90 57 87 36 23 44 04. Mwen se Angeline Michel, nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou.